Depi n bon la m kase pye w. M pa ka tolere sa man. Oh, sa pale konsa la menm. Sa vle di ou menm nan mond ou ye a frè m pa ladann baz. Dat w ap fè bagay sa la patnè, mwen m pap tolere sa jodi a. Ou pa e moun fou ye menm. Moun fou ye menm, kisa l ye la? Sa e madanm mwen li ye. Apre sa boo, sa k pase menm ou manje? Ou vle manje apre sa ou anfòm? M anfòm wi, m te manje yon pate maten an, ou sa konnen. Anfòm, te bwè ji tou? E pa depi maten m pa wè w. Ou konnen m te anlè avèk mesye yo. Apre sa, anyen ankò non. Apre sa, ou te etidye? Ou konnen, nou fè sa. Menm si nou pa fè sa souvan, men nou fè sa kanmenm wi boo. Depi w di m, m kwè nan ou mwen menm. Ah, ou konnen m p ap ba w manti cheri. Antouka. Apre sa, kilè w pral la? Bon, m ka ale talè konsa, ou konnen m gon bagay m pral fin jere anlè a epi. Apa sa m te gon ti sipriz pou ou. Kisa l ye la boo? Sa m te pote pou ou wi. Ou konnen depi avan ou t ap di m ou te grangou bagay sa ou te bezwen kòb. Ah non, pa enkyete w boo, m jere sa. Oh, pa di m se wont ou wont pran nan men m, depi avan yo te di m ou te bezwen. E mwen menm ki pou travay ki pou ba w manje wi, pa fè sa boo. Men sa pa anyen, si toutfwa kòmsi ou nan nesesite a m ka ba ou. Cheri, pa fè sa, pa fè sa, m pa nan nesesite a, ok. Ah m pa renmen sa non. Ah pa fè sa, m pa renmen lè w ap fache a non. Mwen menm ki di w m pa vle. Ou konnen si m te vle l m t ap pran l. M pa vle boo, so wè, ok. Ou malad? Ok, kenbe l wa pou fè yon bagay, ok. Ou konnen ou plen bagay pou fè, ou plen bagay pou achte. Ay, fò mwen zong nan bèl, ou antann bizou la? Ok, dakò. Ebyen m ale wi. Ou ale? Dakò cheri. Sa pase. Bondye papa, gran wa de linivè, ou menm ki kreye syèl la avèk tè a, ak tout sa k ladann san manke anyen. M vin kote w a gran midi sa, paske dyab la vin atake m. Y ap atake m nan tout sans pou yo dejwe m. Mwen menm Lyon Saj m ap fè yon rèv, m wè yon fanm ap ban m yon lajan m pa pran l. Li fòse m m pa pran l Senyè. M konnen, jan w konnen m renmen lajan, ou pa t ap janm ekri yon rèv konsa pou mwen. Papa, si w konnen ou ekri rèv sa pou yon moun, m ap di w sa papa, ou twonpe de pèsòn. Se pa pou mwen w ekri l. Pou jan m renmen lajan Seyè. Papa, mwen di w sa, dyab la ap atake m. M espere ke ou pral pran kontwòl li Senyè. Gran midi sa m vin la papa, pou al pran kontwòl dyab la. Pa kite l atake m ankò. Paske rèv sa Senyè, li pa yon bon rèv. E l pa senp. Papa, repanse bagay yo pou mwen. Silvouplè papa cheri. M priye w konsa, san m pa ofanse w, m panse w ap konprann mwen. Paske tòk pa gen lajan ale konsa Seyè. Oh papa, m priye w, konprann mwen. Dyab la ap atake m. Si w pa fè l, papa, mwen m ka al nan mòn pou yo. Amèn. No, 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 no..